Satan wont. Li wont, wi. Maten an sa k parèt la. Sa nou wè ankò? Sa nou wè ankò? Ah, m ap wè ki moun ki entèdi. Ah, se pa, se pa. Frape non, frape non, frape non. Orlando a, pran nan kowona. Lè l fini, li te a, e kouman te bagay la? Pneumonia. Eh, lè yo resi mennen l lopital, pitit la pa ka mache, li pa ka kanpe. Eh! Mezanmi, nouvèl bò isi, mwen menm bò isi a Matinik kokobe, lopital. Lè m fini pou m tande yon lòt lòt bò ankò, e m gen jèn nan pou m dirije. Mezanmi, mwen toumante, m toumante, m toumante. Epi, lè yo pran ti gason an, li pèdi 20 liv, 20 liv li pèdi yon sèl nan semèn. Lè yo mennen l lopital, li pa konn non li, lè yo mande l non l, li pa konnen. Yo mande l adrès li, li pa konnen. Tèlman l te lwen. Yon sèl bagay, pandan l lopital la, li di l tande vwa m deyò a, vwa manman l li tande. Donk, li lopital, li poko soti. Papouch rele m yon maten. E se Papouch ki te konn ale al okipe Martine lopital, al wè l pou mwen pase m pa ka ale. Akoz de mache anndan lopital la, m pa ka fè tout longè sa. Papouch ale pou mwen. Epi, m tande Papouch rele m, manman, lopital mwen ye. Sa w gen? O wi, m gon bagay k ap bat nan vant mwen di, ban m yon sèl vant fè mal yèswa m pa ka dòmi, epi l ap pouse yon krache blanch nan bouch li. Li pa ka dòmi. Bagay la fè l mal atwòs. M di ko manman, m di Jezi nan kisa m ye la? Kounye a m tonbe rele Ayiti. M rele kretyen yo. M rele Ayiti ede m. Paske m rive nan yon moman m pa t ka priye. M priye wi, men m pa konn si priyè a fè wonn pòt. Epi, a wi, kòm m t ap mete priyè nan magazin, nan bank lan, bank mwen plen priyè. Epi m di pitit la priye, nou priye pou li. Alafen li menm sa l te gen yon enfeksyon pa pou fè. Li pa ase toujou kon mwen menm, mwen menm m atake avèk azma. Azma nan kò mwen, m pa ka pale, m pa ka priye, m pa ka anyen. Nou wè sa nan gòj mwen. Kounye a mwen menm, li pa ase toujou. Tout sentsèn li wè li ka rete la. Epi ki ap ede nou pou l fè yon ti moso manje oubyen nenpòt bagay pou nou nan kay la. Yon lòt moman absid. Pandan m chita, m oblije te ri, m ri Satan epi. Pandan m chita sou tab la, Martine te gentan sot lopital, n ap pale. Epi, m tande telefòn pati. Telefòn nan pati. Mwen di, e, alo? Se doktè entèl. M di, kisa? Li di, o, e, Yolda pa la? M di, non, l al travay. E di Yolda, e kòm Yolda di m, e mèt di w nenpòt bagay ka pase nan li menm, li lakay mwen avè m. Epi m di, oke, ou mèt pale. Yolda, di Yolda pou l rann li nan emergency kounye a. Yo fin fè yon tès pou li, sa yo jwenn nan, yo di pa bon pou Yolda. Epi m di, a, Yolda pa, m pral di l sa, men Yolda pa renmen lopital non, espri m fè m tande. Ebyen, si l pa vle vini, se pou l vin siyen papye. M di, enben, se yon bagay grav. Ebyen, èske se yon bagay l ap kontamine nou? Non, se pa bagay pou kontamine nou, bagay fò l vini kanmenm. Mezanmi, m rele Yolda. Yolda menm menm, kè l sote paske li pa konn kisa yo pral ba li. Lè aswè la, lè l lage, lè li fè twalèt byen, l ale lopital, li al rann tèt li ba moun yo. Lè l rive lopital la, tès pou li, e emèjennsi, yo fè tès pou li, yo fè tès, yo fè tès. Lè yo fini, yo di Yolda, men, e men papye sa pou bay doktè la, pa gen anyen nan ou ki malad. Ou wè w kè sote, kapab se lab la k fè sa, ou kab se yo pran yon lòt papye san moun, yon san twoke wi, yon san ki twoke. M tande, aprè lè nou mande, lè yo mande o wi se kalsyòm li yo ta monte sou kè li, prèske rive pran kè l, si l rive l ap tiye l. Epi bon, Yo fòk li vini kounye a. Ki fè men travay Eli an. Ki fè kretyen, nou pa bezwen pè. Lè Satan ap travay, nou pa bezwen pè. Mezanmi, gad yon Bondye. Mwen menm m pa ka pale de Bondye. M pa ka pale. Pou sa Bondye fè pou mwen nan semèn nan. Moun Ayiti se chak jou y ap rele m kounye a pou yo mande kouman moun yo ye. Moun yo kounye a yo vole, y ap vole yo byen. Tout moun byen. Nènè m pale avè l yè, li trè byen, l t al mennen pitit li nan foutbòl. Trè, trè byen. E pwoblèm Satan vini vre. Bon, Nènè te gen yon bagay k ap frape tèt li toutan, li di m li pa santi l ankò. Gloire à Dieu, sa se lapriyè yo. Paske bagay sa, se tèlman bagay li soti lekòl avan l te malad la, li pral lakay li, li antre nan yon raj, nan yon pyebwa. E tèt la k pran li, li antre nan pyebwa. Mezanmi, ede m priye kretyen. Satan pa vle travay jèn de lafwa travay. Li vle pou jèn nan kanpe. Paske ou konnen jèn nan kouman l te ye, li bezwen, li bezwen, li redwi l, malgre l redwi l, li bezwen pou jèn nan kanpe. Men o non de Jezi, n ap kenbe la pou jiskaske Jezi vini. Gen moun ki di m konsa wi avèk azma m, m pa kapab al fè jèn akoz de kowona. M di enben si se nan kowona m ye pou m mouri, m a mouri ladan. Paske Bondye pa retire pou mwen menm. Bondye pa kanpe pou tèt mwen menm, m pa ka kanpe pou li, li ban m yon travay fè, m te di l kèlkeswa jan sa ye nan maladi, nenpòt ki pou m la, m ap toujou la. Men lè m, si yon jou m pa kapab, gen moun ki ka ede m men m ap la kanmenm. O non de Jezi. Lapè Bondye avè w. Nou pa bezwen pè sovè m toupre. 48 kreyòl. Mwen pa bezwen pè sovè mwen toupre. E pou l sove mwen, li prèt pou l parèt. M a va priye an. Envensib, envilnerab, imòtèl, entantab, ensondab, enpèmeyab, enpenetrab, entouchab, inatakab, endivizib, enposib, pou glwa non ou, o non de ki moun? O non de ki moun? Mèsi Seyè Jezi, dèske ou mete kas sali a nan tèt mwen, kiras lajistis la sou lestomak mwen, mete, mete sou lestomak mwen, senti verite a nan ren mwen, chosi levanjil la nan pye mwen, boukliye a nan men goch mwen, epe a nan men dwat mwen, pawòl Lespri a nan bouch mwen, pou glwa non ou, o non de ki moun? Mèsi tou dèske ou bay advèsè mwen an, yon ènmi mwen yo, yon sèl kalòt, ou kraze depi se dan ki nan bouch yo, pou glwa non ou, o non de Jezi, alelouya. Mèsi Seyè Jezi dèske mwen p ap mouri, m ap viv pou m rakonte sa Seyè a fè pou mwen. Mwen p ap malad, m ap gaya pou m rakonte sa Seyè a fè pou mwen. Mwen p ap pòv, m ap rich pou m rakonte, pou m rakonte sa Seyè a fè pou mwen. Paske se Lespri ki bay lavi, kò a pa vo anyen. Pawòl Kris di mwen yo, se Lespri a ak lavi yo ye. Mèsi, mèsi tou dèske ou fè m konnen ke lavi m pa nan kò m, se nan lespri m li ye. E nenpòt sa ki ta vle ban m pwoblèm nan vye kò sa a, li p ap ka fè m anyen, paske lavi m pa nan kò m, se nan lespri m li ye. Alelouya! Lè nou nan vye rèv nan dòmi. Mèsi Seyè Jezi dèske ou fè m kado yon kiras, ou fè m kado yon kouwòn de fè nan tout kò mwen. Ou ban mwen yon zam espirityèl ki se yon baton, yon minòt, yon revòlvè, yon frenn, yon fizi pou m arete, bastonnen, minote, fiziye, frennen ni ti dyab, ni gwo dyab, ni ti chyen, ni gwo chyen, ni ti bèf, ni gwo bèf, ni ti kochon, ni gwo kochon, ni ti koulèv, ni gwo koulèv, ni ti mabouya, ni gwo mabouya, ni ti nich mouch, ni gwo nich mouch, ni ti nich ravèt, ni gwo nich ravèt. Kèlkeswa fòm natirèl, sinatirèl ke Satan vini, ni nan dòmi, ni nan je klè, pou l atake m, m ap arete yo, bastonnen yo, minote yo, fizye yo, frennen yo, lage yo nan fon labim pou m pran libète mwen, pou m sèvi Bondye. O non de Jezi, viktwa se pou mwen, viktwa se pou mwen. O non de Jezi, Satan, mwen vin pote plent bay Bondye pou ou menm, pou kite m trankil, kite pitit mwen an repo, kite fwaye m an repo, kite mezon m an repo, kite legliz an repo, kite kretyen an repo. Ban m lapè m, ban m lapè m, mwen bouke avè w. Ou pa wè m p ap sèvi w, m p ap sèvi w, mwen kite w, mwen pran Jezi kòm sovè pèsonèl mwen. M pa bezwen w, se ak Jezi m an lapè. Tout zam fòje kont mwen menm sera sans effet. Tout zam fòje kont mwen menm sera sans effet. Tout zam fòje kont mwen menm sera sans effet. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Gloire à ton nom Seigneur. Gloire à ton nom Seigneur. Alléluia. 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 Merci Seigneur. Viktwa se pou mwen. Viktwa se pou mwen. Satan, fò w konnen, mwen pòte laviktwa. Mwen pòte laviktwa. Kote m pase, m ap kriye, m ap rele, Jezi de Nazarèt. Jezi de Nazarèt, sove m! Sove m! Ban m lapè! Satan le dyab, o non de Jezi, balanse men w nan. Balanse men w, fèmen zye w, balanse men w. Alelouya. Gloire à Dieu. Balanse men w, balanse men w. Kisa m ka ofri bay Jewova pou tout byenfè li fè pou mwen yo? Glwa a Jezi. Kisa m ka ofri bay Jewova? Kòmanse non mwen lè a. Kisa m ka ofri bay Jewova pou tout byenfè li yo nan lavi mwen? Kisa m ka ofri bay Jewova pou tout byenfè li yo nan lavi mwen? Gade tout sa mwen ka mwen ka Pou mwen di mèsi. fè kò w anyen. Gen moun ki fè konplo, li leve, li konplo, li gade, li pa konn sa pou l fè ankò, pou l kraze w. Lè l wè l pa kapab, l antre nan mari w, l antre nan pitit ou, l antre nan tout bagay. Alelouya, balanse men w devan Bondye non, kretyen. Balanse men w. Si w poko rive nan pwen sa a, moun ki rive ladan l konnen sa l ap pran. Lè w gen yon pitit, epi moun pran tèt pitit la, ou wè pitit la rayi w, wè pitit la pa vle wè w. Hein, lè w gen mari, moun nan pran tèt mari a pou fè mari a bliye w, pou mari a pa okipe w, pou mari a ap gon kont avè w chak jou. Yo leve kont, yo mete w dozado avè l. Epi Jezi nan kay la. Hein, Jezi la. Yon sèl bagay, li p ap kite w wont. Ou mèt wè bagay yo kòmanse fen an se pou byen. Lafen, li menm sa lafen toujou korije yo. Alelouya! Mèsi Jezi. Mèsi Seyè. Jezi a kapab. Nou pral priye. Nou pral priye pou antrav sa yo. Pou Satan le dyab k ap fatige w yo. Nou pral priye. Pou di Bondye rantre lakay la, rantre tout anba kabann yo, rantre nan chanm yo, rantre nan toutotou kay la, pou Bondye ap sèke kay la pou ou. Kote w ye la Bondye ap travay pou ou. Wi, ann al leve vwa nou ansanm pou nou priye. Glwa o Pè, glwa o Fis, glwa o Sentespri de Dye. Bondye Izrayèl la, Bondye Abraram, Bondye Jakòb la. Maten an nou vin kote w lè sa, Seyè Dye. Nou vin devan w, Seyè Dye, nou pa kapab ankò. Nou pa kapab, gen de move nouvèl menm n ap tande bagay yo pa fè nou plezi. Letènèl, nou vin kote w, Seyè Dye, pou ede nou. Ede nou pou nou travèse tanpèt sa yo. Ede nou pou nou travèse lanmè a. Lanmè a twò rèd devan nou, Seyè. Letènèl, pafwa moun ou byen avè l, se li menm ki pral trayi w. Moun ou byen avè l, ou l ap manje ansanm avè w, li dòmi ansanm avè w, epi se li menm k ap leve konplo, se li menm k ap fè traka, se li menm k ap wè si l ap vann ou. Letènèl, malgre l vann ou, ou vann ou, dyab la pa ka pran nou. Letènèl, paske w di ou p ap bay nou. Ou p ap bay nou, ou p ap bay nou, ou p ap bay nou. Jezi, nou remèt nou nan men w, Senyè. Nou remèt nou nan men w. Gen Letènèl dèzame, pa bliye sèvant lan ki gen pitit gason li. Ki fin redi travay pou mete pitit sa rive doktè. Men kounye a lè pitit la fin doktè, se pa manman l te wè. Zanmi pran tèt li, fanmi pran tèt li. Li bliye manman an, l abandone manman an. Li bliye sa manman an te konn fè. O Letènèl Papa, gen bon non, gen bon non. Se pa Sentespri ki pral kase kòd sa a. Pa gen lòt moun ki ka kase l. Kase kòd la pou li non Seyè, pou w kapab ba l viktwa. Anpil lòt ki gon pèsekisyon. Letènèl genyen sèvant lan ki al travay. Letènèl kòman l ap travay ti granmoun. Li twouve al fè yon bagay erè. Yo soti mete pou yo te koupe lisans li. Samdi nou t mèkredi nou t ap priye pou li. Malgre sa, m dòmi, m reve m wè l vini, li rantre isi. Epi vrèman vre, li rele m lopital, di m men l ap antre aswè a. Letènèl antre, malgre sa, yo te di y ap koupe lisans li, Letènèl ap abandone bagay lisans li, aboli l. Men Jezi te tande priyè nou, yo pito revoke l pito, tan pou yo kapab pran lisans lan pou yo defèt li. Letènèl nou nan men w. Gen anpil pèsekisyon la. Sè Nana gen pèsekisyon, anpil lòt gen pèsekisyon, pa bliye lòt la la. Li gen pèsekisyon pa l. Letènèl dèzame, nan fwaye l, nan tout afè li, Letènèl ap fè. Jezi, chak moun ki vin la gen pèsekisyon, nou pote yo devan w. Maten an, nou pa vle wè pèsekisyon, nou pa vle kanpe sou èd avèk yo. Jezi, nou mande w antre lakay la. Antre lakay chak kretyen yo kounye a Senyè. Antre al viwonnen kay la pou nou avèk pisans ou. Voye lame di syèl antoure kay nou kounye a. Voye lèzanj sou kay la Senyè. Voye Sentespri w chita sou do kay la. Antre anndan chanm nan, mete baka deyò. Antre anba kabann, mete baka deyò. Antre nan kwizin nan, mete baka deyò. Antre nan chanm yo, mete baka deyò. Baka rantre kò l kache kò l anndan kay nou. Non Seyè, nou pa aksepte yo. Nou pa vle, nou pa vle, nou pa vle yo. Letènèl, antre mete yo deyò pou nou. Antre nan kwizin nan, antre nan depo yo, antre nan garaj, antre sou galri a. Antre, Letènèl, nan kay la, pou kapab met lapè, pou mete lanmou, pou mete linyon. Lè dyab la la, bagay yo pa mache. Majori mande priyè, lòt Majori a mande priyè ankò pou pèsekisyon, nou pote yo devan w e nou pa pè yo. Jezi, nou pa pè sa k ap rive nou. Nou pa pè yo. Viktwa se pou nou menm. O non de Jezi de Nazarèt. Letènèl, men timoun yo k lekòl, dyab la pa vle aprann. Li pa vle timoun yo aprann. Avèk kowona sa menm, timoun yo ranje kò yo vin al travay. Yo pa vle lekòl ankò. Jezi, paske lekòl la menm, menm nan lekòl kon pa gen pèsekisyon. Jezi, nou mande w tanpri ede yo. Sa k gen pou pase tès yo, Letènèl, gen pèsekisyon pou yo pase tès la. Gade konbyen fwa yo pa pase. Dyab la mare yo. Men Seyè, nou konnen viktwa se pou nou. Letènèl, yo pa peye lajan pou granmesi. Letènèl, travay ou bezwen lajan, nou pa kapab peye pou ap peye pou bagay toutan. Se pou y ale pou yo pase tès la o non de Jezi de Nazarèt. Alelouya. Pa pè sa k ap rive demen. Solèy, tanpèt ou maladi, pa pè ki van ki sou wout la. Kenbe kenbe men ou devan. Pa pè sa k ap rive demen. Mwen, m pa ka mete men, Bondye ap met men sou tèt mwen paske yon liv nan men. Alelouya. Kretyen, Bondye vivan wi kretyen. M sonje yon jou m ap fè yon jèn lakay mwen, toutan m ap viv sa, la nan la kote m rete a. Pandan m nan jèn nan, m ap travay, Isaac te timoun lekòl, l ap sot lekòl avèk ti zanmi li. Se bèt ki pa gen nan katye a menm bagay ki rele pijon. Isaac gade l wè yon gwo pijon blan sou tèt kay, sou do kay mwen. E nou menm n ap jene anndan. Li menm l ap sot lekòl ak ti zanmi l. Timoun piti l ye wi. Epi Isaac, timoun yo pran wòch y ap voye sou pijon an yo wè sou do kay la. Mezanmi, Isaac di yon mo, m wè se te vre sa l di a. Isaac di timoun yo, Don't do that. Ou wè sa se spirit granma m ki an granma m kanndè a wi. Se spirit granma kanndè a wi. Timoun nan tou piti wi, li konnen se spirit sa, lè li di Sentespri Bondye m nan, se li menm ki sou do kay la. E se li ki te la vre. Pandan w la ou pa konn konbyen pwisans ki antoure nou la. Ou pa konnen. Alelouya. Fèmen je w pou w jwenn gerizon. Lè ènmi an konnen l ap fè nou soufri, Bondye gen yon men pwisan, yon men benisan, yon men operatif pou l geri nou. Kris se solisyon lè ou ap soufri. Li kapab di yon mo pou ou. Li toujou konte w lè w nan lapriyè. Kris se solisyon tout sa k bay tèt chaje. Bondye konnen maladi w. Jezi nan sal la, l ap mache bò kote w. Pou l kapab ba w yon piki, pou l ba w yon touche ki kite l touche w. Malad ki lopital yo, pou Bondye al vizite yo. Pou Bondye al vizite moun ki nan kowona yo. Maladi sa, gade ane 2021, gade sa l fè nou. Li sabote nou. Moun mouri tankou dlo lapli. Bagay moun pa t janm wè nan vi w. Bagay ki pase. Mande Bondye pou 2022 sa pa tounen yon pèsekisyon pou nou non. Mande l pou Bondye fè nou gon yon lòt jan. Yon lòt jan pou nou viv. Mande Bondye pou lè pawòl kidnapis bagay sa vini, kowona sa ap mache chèche, pou Bondye di m pa la. M nan lapriyè. M pa ka wè nou, m nan lapriyè. Kite Bondye touche w. Kite l touche w. Nou gon sè de sè André jis New York. Madanm sa malad, li malad nan tout kò l, li pa konn kouman pou l malad ankò. Pandan l malad, mari a t ap okipe l, mari a vin malad pi rèd. Maladi mari a menm se pipi, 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 m pa konn si pwostat li fè. Mezanmi kretyen, sa n ap pran? Di Bondye men w nan men l. Di Bondye pran kè w, pran lavi w, pran tout kò w. Paske w vle louwe Bondye, ou vle sèvi l, si w malad kouman pou w fè sèvi l? Moun malad pa kapab non, lè w ap soufri, ou pa ka di yon mo non. Alelouya. Bondye gon men pwisan, li gon men, yon men mèveye. Yon men k kapab ba w yon piki epi w gade yon lòt moman ou gentan byen. Kite l benyen w avèk san l nan. San Jezi a. Dwe gon sè ki te konn gon tete, tete l ap fè lèt san l pa gen pitit. Li poko menm fè pitit. Tete l ap grennen lèt toutan. Letènèl te fè nou priye pou li, Bondye te fè l geri o non de Jezi. Pa gen anyen Bondye pa ka fè. Li di w depoze pwoblèm yo pa lafwa. Pa gade dèyè. Avèk Jezi w ap rive. Men si w lage pwoblèm yo nan men Bondye, ou pran ke a, sa Bondye ap fè pou ou. Li pap fè anyen pou ou non. Paske ou pran ke a ou kenbe. Kite Bondye kenbe pou kont li. Pa bliye priye pou pastè yo. Pandan w ap priye pou Bondye geri w, pou Bondye ede pastè. Anpil pastè pase nan lanmò. Ou menm si w yon pastè rete la toujou la ap viv, fè tou leve men n anlè pou w di Bondye mèsi. Pastè yo fin ale. Bondye konnen pouki. Kache w anba wòch Jezi a. Se paske l konnen l ka fè pou ou. Alelouya. Se an silans wi, lè w rete an konsekrasyon konsa, Bondye fè travay yo. Lè l ap manyen w, w pap konnen. Alelouya. Depi w aji fwa w, ou santi gon men ki touche w. Oh, le Seigneur, le Seigneur. Anmwe, le Seigneur. Oh, le Seigneur, di yon mo. Oh, le Seigneur, mwen nan klinik la. Anmwe, le Seigneur. Oh, le Seigneur, di yon mo. Oh, doktè a, doktè a, anmwe, doktè a. Oh, alelouya. Oh, le Seigneur. nou pou kowona, papa. Anmwe. Anmwe. Balanse men w devan. Alelouya. Balanse men w pou di Bondye mèsi. Pou l epanye nou nan kowona. Se wè pou nou wè moun ap viv de kowona, nou menm k ap chèche Bondye a, pou Bondye epanye nou. Paske li di maladi sa pa pou kretyen. Li w ap sèvi l fidèl, Bondye p ap kite w pran. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Moun ki santi Bondye touche yo, di béni soit l'Éternel. Moun ki konnen Bondye delivre yo jodi a, béni soit l'Éternel. Louez l'Éternel car il est bon. Louez le Dieu des dieux. Louez le Seigneur des seigneurs. Celui qui seul fait de grands prodiges. Celui qui fait les cieux avec intelligence. Celui qui a étendu la terre sur les eaux. Celui qui a fait les grandes lumières. Le soleil pour présider au jour. La lune et les étoiles pour présider à la nuit. Celui qui frappa les Égyptiens de leurs premiers-nés et fit sortir Israël du milieu d'eux, à main forte et à bras étendus. Celui qui coupa en deux la mer Rouge, qui fit passer Israël au milieu d'elle, et précipita Pharaon et son armée dans la mer Rouge. Celui qui conduisit son peuple dans le désert. Celui qui frappa de grands rois, qui tua des rois puissants. Sihon, roi des Amoréens, et Og, roi de Basan, et donna leur pays en héritage, en héritage à Israël, son serviteur. Celui qui se souvint de nous quand nous étions humiliés, et nous délivra de nos oppresseurs. Celui qui donne la nourriture à toute chair. Louez l'Éternel, louez le Dieu des cieux, louez le Dieu des cieux, louez le Dieu des cieux. Amen. Lè w di gras a mizèrikòd, sa vle di tout sa l te konn fè yo pou l fè yo toujou. Ou di se pou l koupe lanmè a an de, ou li pou l koupe. Tout sa w di l fè, se konsa sòm nan ye. Alelouya. Ou va bay yon sòm de remèsiman avèk Bondye, se sòm 100. N ap chante li, sòm 100. Poussez vers l'Éternel des cris de joyeux, vous tous habitants de la terre. Servez l'Éternel avec joie, venez avec allégresse en sa présence. Sachez que l'Éternel est Dieu, c'est lui qui nous a faits et nous lui appartenons. Nous sommes son peuple, le troupeau de son pâturage. Entrez dans ses portes avec des louanges, dans ses parvis avec des cantiques. Célébrez-le, bénissez son nom, car l'Éternel est bon, sa bonté dure toujours, et sa fidélité, et sa fidélité, de génération en génération, et sa fidélité, et sa fidélité, de génération en génération. Frape men w pou Jezi. Bondye avè w. Bondye ap beni w. Bondye ap geri w. Bondye ap fè tout bagay pou ou pa peye yon santim. Pa gen di pou peye. Si w bay Bondye yon lajan, ou bay lajan, Bondye dakò bay li. Men pa di Bondye se lajan, li te vin lakay mwen, vin wè Michel ki malad. Sa gen nan 1 an. Epi lè l vini, epi lè l prale, m di m ap priye pou ou. Epi m priye pou li. Pandan m ap priye, m fèmen zye m. Epi se ameriken li ye. Epi m di l konsa, èske w kwè nan vizyon? Li di m wi. M di bon, m fè yon vizyon pandan m ap priye pou ou. M wè devan w, nan pati w, pati w la tounen yon gwo kokoye, yon gwo kokoye pouri. Tan l pouri. Li di, o, m tande pale de kokoye, m pa konn kokoye. Ou konprann? Se yon ameriken, li pa konn kokoye. M di konsa, enben, antouka, ou konn sa w ap fè, al ka doktè, doktè va fè tès pou ou pou wè sa m di w la, si se sa. Li di m, an manmi, depi w fin di w bagay, ou fin priye pou mwen, bon, m konnen, m pa bezwen ale. Li rete l pa ale. M di mari, rele madanm nan toujou ap fòse li pa ale. Epi yon dènye kou m rele l, e madanm nan rele m, li di m konsa, mari a vin ap pipi pipi, lè l gade, mennen l lopital, doktè di se pwostat. Kounye a l fè operasyon. Lè l ap fè operasyon ankò, m priye pou li lakay mwen. Lè m ap priye pou m wè kouman operasyon an ap fèt. Bondye montre m se yon lezè yo pran y ap retire l, men se yon pakèt ti grenn, ti grenn, ti grenn, ti grenn bagay ki anndan sak, anndan sak, epi lezè a pa ka pran l. M di, a, operasyon an pa byen fèt. Lè yo rele m, yo di operasyon an byen fèt. M di m pa kwè non, paske mwen menm jan m wè l la, sa m wè a se sa. Operasyon an pa byen fèt, men li fèt. Yo menm yo di byen. Bon, li la, l ap soufri avèk bagay. Epi, kounye a, donk, li nan kansè. Kansè nan tout kò. Bagay sa yo, nèg la pa kapab ankò. Alèkile, li gen de boul anba bra l, li gen youn dèyè kou l. Madanm nan rele m, l ap di m sa. Mouche a pa ka al travay. Bon, kounye a, l vin mèg kon taso, li pa ka manje, li pa ka dòmi, li pa ka al nan twalèt, li pa ka, li gen yon pakèt bagay pou li menm. Epi nou te fin fè dlo gerizon an, m retire ti gout pou li. Se pou sa kwè nan sa m ap di w la, nan dlo gerizon, wè. Epi lè m retire ti gout pou li nan dlo a, epi m di l konsa, m ap voye dlo a ba ou, èske w kwè ou ka bwè l? Li di m wi l kwè. M di m ap voye l, m poste l ba li. Epi lè m poste li, m di jou w jwenn li, rele m anvan w bwè l. Epi li rele m vre jou swa sa a, mwen menm ak Iwodya ki te la Matibat la. Epi nou priye. Pandan n ap priye, misye ranpli di Sentespri. Epi tout kay la ranpli, epi nou menm tou bò isi a, n ap ranpli tou ansanm avè l. Epi la menm, nou wè Bondye fè yon travay. Epi l fin bwè l, li di m konsa, Manmi, mezanmi, o, gade non, pandan m ap pale a, moun k ap fè ofrann nan, tou ranmase ofrann, pou nou pa pran twòp tan. Kote moun ki ap fè ofrann nan? Ale ranmase ofrann nan. Ou menm ki pote yon bagay pou Lesenyè, pou travay la, bay li ak tout kè w. Nou pa mande moun pote tan, pote tan. Se ale li. Yo di pa pito demache tan pou bay moun yo tan. Anben, sa ki vle avanse vin bay sa w ap bay la. Epi, kounye a m voye dlo a ba li, epi l fin bwè dlo a. Li pase nan tout kò l. Li di, o manmi, m santi dlo a fè yon efè sou mwen. Epi, li menm travay, nèg la pa al travay non. Fini wi. Epi kounye a menm, menm demen maten, madanm nan rele m. Li di, manman, si w konn sa k pase? M di wi. Li di m sezi manman. Demen maten lè m leve m jwenn tout boul ki te misye a gen an tout fonn wi. Dlo a l fin bwè a tout fonn. Depi lè a m di enben bon, Jezi geri. M di w konn sa w pral fè? Ale ka doktè w pou al fè tès. Pou wè si se vre ou mesye a geri. Lè l al fè tès, doktè a di l yo pa wè okenn tras kansè ankò. Yon moun, ou gade kretyen aprann sa tande. Lè Bondye di w, lè Bondye ap fè pou ou, ou konprann, Bondye fin geri w, piga w wont pou rive devan doktè a pou di doktè a, doktè a di w tèl bagay fè tèl jan, ou konnen Bondye geri w, mèsi doktè, Bondye gentan geri m. M fini. Li wont di sa, e li kanpe doktè a, kounye a li fin geri, koute wi, li geri an desanm. Li fè desanm, janvye, fevriye, mas, avril, me, jen, nèg la vin gwosi, nèg la nan travay, rive avril, out, fè 9 mwa. Sou 9 mwa li. Yo rele l, yo di l konsa, fò l vin pran. O wi, m konnen w geri vre, men fò w vin pran radiation avèk chemo. Li rele m, m di pa kite l pran l, al di yo konsa ke Bondye geri w deja. Nèg la byen, byen, byen wi, men gwosè l vini, l anfòm, tout bagay. Epi top yo ba li l. Michel mouri, e n ap antere Michel nan 8 oktòb konsa, nou nan lopital, nou nan simityè, misye voye kondoleyans ba Michel tout bagay. Epi misye al pran bagay la jou a, e kote l pran nan, l pa fè 3 jou, misye a tounen, vomisman pran l, epi sa w tande a, bagay la manje tout san li, epi l tou mouri, mouri menm lè Michel. Lè Michel mouri e antere samdi, li menm li mouri nan dimanch. Donk kretyen wè, si ke l te rete ak lafwa, li pa t ap mouri. Yon lanmò m toujou regrèt. Donk ou menm, lè Bondye fin geri w, ou konnen Bondye geri w. An nou tann sè, ou priye deja? Ou priye sou li. Bon, anvan nou fè lwanj, se m di nou e.